Bonjour, Chanel Sarah Lunay Rivière. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou, pou m pote yon lòt fwa de plis yon lòt videyo, kote m pral pale de yon bèl kesyon ki di konsa, kisa peche a ye? Qu'est-ce que le péché? Donk pa bliye kòman ou kab sipòte nou, donk se apati de like ou yo, kòmantè ou yo e osi pataj ou yo. Donk pa bliye pase swiv nou sou IG, Facebook sou non sa ki se Sarah Donaï Desrivières. Donk antre danble nan kesyon ke nou gen pou jodi an, donk ki se kisa peche a ye? Peche kapab yon aksyon, yon santiman oswa yon panse ki ale kont nòm Bondye. Nan 1 Jan 3, le vèsè 4, m ap li vèsyon kreyòl la pou nou menm. Donk, li di konsa, Tout moun ki fè peche, se dezobeyi yo dezobeyi lalwa Bondye, paske peche se dezobeyisans lalwa. An en mo, peche a menm se la transgresyon de la loi de Dieu. Se rebelyon kont Bondye. Pa bliye, donk se apati de dezobeyisans Lisifè ki te fè peche a rive antre nan mond lan. Lisifè ki te youn nan zanj ki te pi pwòch de Bondye, pwobableman pi bèl e osi pi pwisan, donk te arive monte l sou Bondye. Donk se sa ki te vin lakoz echèk li ak nesans peche sou latè. E sa l di nan Ezayi 14, vèsè 12, m ap li pou nou menm nan vèsyon kreyòl la. Donk, li di konsa, Manyè di ou non, ou menm ki te klere tankou zetwal badjou a, ki jan ou fè tonbe sot nan syèl la? Ou menm ki te konn mache ap kraze nasyon yo anba pye w, ki jan yo fè jete ou plat atè konsa? Avèk aparisyon l sou latè, non l te vin chanje an Satan, Dyab, demon, advèsè siprèm, move lespri, eksetera. Donk, akoz de li menm ankò, li te vin arive tante Adan ak Èv. Donk, depi dèlò, peche a li menm li vin transmèt de jenerasyon an jenerasyon. Nou menm ki se desandan Adan ak Èv, nou vin eritye de peche yo, menm jan l di nan Women 5, le vèsè 12, Pa yon sèl moun ke peche te antre, donk li vin antrene lanmò, e lanmò sa li menm li vin ouvri pòt pou nou tout, menm jan l di nan Women 6 vèsè 3, le salaire du péché c'est la mort. Nan zafè letènite, pa gen ti peche, pa gen gwo peche. Tout peche se peche. Yon sèl peche sifi pou l antrene lanmò espirityèl avèk lanmò etènèl. Donk, pakont, lè jou jijman an, gen de peche k ap jije sevè plis pase yon lòt. E sa l di nan Matye 11, vèsè 22, 24, nan Lik 10, le vèsè 12. Pa konfonn nan Jan 19, le vèsè 11, lè Jezi te di, C'est pourquoi celui qui me livre à toi commet un plus grand péché, mais pas le plus grand péché. Donk, dou, kesyon n ta sipoze poze kounye a la, se ki remèd ki gen pou peche a? Quel est le remède pour le péché? Ki remèd ki genyen pou peche a? Donk, pa bliye lè w se kretyen, ou gen posiblite pou peche. E nati pecherès lan, li detwone men li pa dechouke. Nou toujou gon batay ke n ap batay avèk egzijans ki gen nan vi sa a. Vye enpilsasyon sa ki gen nan kò sa a, nou toujou ap batay ansanm avèk li. Premyè etap, se rekonèt ke w peche. Se yon priz de konsyans ki arive fèt. Donk, lè w fè yon bagay ki mal, donk, rekonèt ke w antò, asime responsabilite w. Dezyèm etap, se konfese peche w. Se avwe sa w fè ki mal lan. Se delase yo. Se di yo, se dikte yo, m fè sa, m fè sa. Pafwa nou pè pou n dikte yo, men fòk pafwa fò nou di yo, paske nou konn sa nou fè ki mal la. Donk se konfese yo, avwe yo. Twazyèm etap, se abandone peche a. Bat pou pa retounen la ankò. Bat pou pa fè sa ankò. Bat pou pa redi l ankò. Bat pou pa panse ak sa ankò. Katriyèm etap, se tire des leçons. Pran des dispositions à ne plus faire cela. Donk, se eseye pran leson pou pa janm fè sa ankò. Donk, se sa. Se 4 etap sa yo ke w kab rezoud pwoblèm peche nan vi pa w, nan vi espirityèl ou. Rekonèt ke w peche, konfese peche w, abandone peche w e tire des leçons. M swete ke n te byen enjoy avèk bèl videyo sa. Ke Bondye beni w.. Donk se te avè w, sèvant pa w, Sarah Donaï Desrivières.